e kouzin wi. Kouzin kote w sot avè l? Oh, kòman w mande m kote m sot ansanm avè l la? Se John wi, Nika. M pa t rekonèt li. Gad zen Dara mesye. Nan ki sa li bay pou ou? Bon, pou mwen bezwen sè mwen. Kote w sot avè l? Kòman w mande m sot ansanm avè l la? Poutèt estoup ki fè m pa renmen w. Oh. Nan ki kay ou rete? Kòman nan ki kay? E kay papa m ak manman m te mouri kite pou nou an. Pou nou de li te mouri kite, li pa t kite pou lòt moun viv. A ben sa e ou k konnen. Sa e sè John li ye kouzin nou. Nou jwenn li nan lari a e nou pou ede l. Wi e ki, ok e kouzin mwen li ye nan pa m nan m ap bay rete. Nan pa w la? Wi. De chanm li ye, youn pou nou chak. Nan ki chanm li rete? Ebyen a yo k konn sa. Kòm tou gon vye moso flo la dòmi sou li. Ebyen sa e ou konn, ou wè kabann nan la wap ranse la e sou li pral kouche. Sou ki kabann? E menm kabann nan la. Mò papa m kite mouri kite pou mwen. A e ou k pral konn sa cheri a, ou poko janm pale bon la. On vye moso nap. On vye moso nap. Achte pou li pou li kouche men se pa sou kabann nan li pral kouche. Moso nap ou pral achte. Pou ki moun? Ou menm si w pa ta vini, m pral achte pou ou wi.